Bòn nouvèl pou tout moun ki bezwen rantre nan peyi Brezil. Mwen konnen aprè w fin tande nouvèl sa a, kè w pral kontan. Wi, m konnen kè w pral kontan. Men pa bliye tou, abòne avèk chanèl la pou w pa rate oken videyo k ap rann ou toujou rete konekte ak nou. Ok. Daprè enfòmasyon nan peyi Brezil, otorite yo fè konprann peyi a ap travèse yon kriz sou plizyè fòm. Men, fwa sa a, sa ap fini. Kote fwontyè yo pral ouvè a 100 pou 100 pou echanj yo ka fèt nan lòd ak disiplin ak lòt peyi vwazen yo. A, sa son bòn nouvèl. Nan ka migran yo, nou pa gen limit. N ap mande ak tout moun ki deside rantre isit nan peyi Brezil nan nenpòt fòm li ye a deja, nou swete w byenveni. E pou tout sa ki ta vini yo pa mwayen legal, yo menm gen de mezi ki pral pran kote ke chak moun ki pral ranpli kondisyon legal anbasad la pou yo mande yon viza, yo ap gen aksè a tip de viza yo vle a. Sa vle di depi yo ranpli kondisyon anbasad la mande a, y ap gen aksè ak tip de viza yo bezwen an. Yon bagay anpil moun t ap tann, gen anpil posiblite la pou moun tou regle koze w si w ta bezwen vin pase vakans kèlkonk, vin wè fanmi w ou di mwens ke vini epi tou pou retounen pase yon ti tan. Bon bagay. Toujou otorite yo, kontra yo otomatik, sa vle di pou migran ki te ki ap antre yo, ki t ap rantre sòti kèlkonk, sa vle di depi nan lè yo mande pou yo rantre a, Sa vle di menm kontra sa a, kontra sa a tou la otomatik. Sa vle di se yon kontra k ap la, k ap la, pa gen yon tan ke l ap fini. Sa vle di a chak fwa li renouvle pou 2 zan, 2 zan an fini, avan menm 2 zan an fini, li gentan tou renouvle pou kont li. Yo fè konprann sa k fè y ap toujou kenbe menm pwosesis la, se poutèt pou favorize migran yo nan nenpòt kondisyon, nan nenpòt fòm ke yo rantre isi a la, y ap legalize yo nòmalman. Sa vle di gen plis detay, men mwen menm sa ki pi enpòtan an mwen jis pran l pou m pataje l ansanm avèk nou. Mezanmi, m ap tou di nou sa. M konnen gen anpil nan nou la ki bezwen vwayaje pa rapò avèk jan sitiyasyon ap evolye Ayiti la nan moman an. M konnen gen nan nou tou ki gen nenpòt 2 zan, 3 zan, 4 an depi n ap sanble pou n fè kòb pou nou vwayaje. Men sèlman m ap di nou yon grenn bagay, pridan. Paske jounen jodi a la yo pral bay posiblite pou Ayisyen jwenn viza pou l rantre isit nan peyi Brezil. Yo pral bay otorizasyon an avèk Ayiti. Lè l rive, lè lòd la rive Ayiti, Ayisyen pral tradui l nan lang pa yo. P ap gen nou youn k ap konprann lang n ap pale a, de fason poutèt pou yo kapab fè kòb sou nou. Sèlman sa m ap di nou mezanmi, pridan, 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 malè avèti pa tiye kokobe. Paske tout sa k pral fèt la yo, se de bagay ki pwograme isit, lè w rive Ayiti pou yo bay li nan fòm li ye a. Pa sèl Ayiti sèlman non, nan tout lòt peyi yo, nan tout lòt peyi kote ke Brezil bay otorizasyon pou migran rantre. Silvouplè, pridan paske m konnen lajan pa fasil. W ap travay, w ap fè 4 an, 5 an w ap sanble yon kòb pou reyalize yon bagay, epi nan yon sèl jou, bon m pa menm bezwen di nan yon sèl jou, nan yon segond ou bay yon moun li, moun nan disparèt avè l. Lè sa w kapab gen tout fòm de maladi rive w, nenpòt bagay ka rive w nan moman an. Mezanmi, silvouplè m ap di nou, pridan, ankò, pridan, malè avèti, pa tiye kokobe. Dakò? Si w te renmen ti videyo a, bay yon like epi kite yon kòmantè, si se yon kesyon n ap reponn ou. Si pa gen posiblite tou pou n reponn ou, se yon kòmantè jis fè oke pa gen pwoblèm. Dakò? A la pwochèn, n ap kwaze nan lòt videyo.